la madanm, sa w gen yon bèl konsa, mennaj ou sou kè w? Ki bèl sa? Kote m jwenn a mennaj sa? Sa k pase? Anyen, m la, m pa janm tande bri li. Sa k gen la, fò w pase mizè. Depi wè sa lòt fanm li genyen, pitit. Ou pa ka di bagay la konsa, lòt fanm. M pa kwè Billy t ap fè m bagay sa. E vre! Sa vle di ou te kwè nan li? Menm pou jwèt. An palan de sa, ban m yon minit non m ka rele l. Ban m rele l pou ou. Sa l gen? Ou wè sa m te di w la? Kisa l ye la ankò? Se yon fanm wi k pran telefòn nan. Kijan yon fanm ki pran telefòn nan? An mache telefòn bay Billy epi tou se fanm li bay pran apèl pou li kounya l ap jwenn avè m. E fè bak lòt fanm ou ki te pran apèl lan talè an, al jwenn li. Talè, poukisa w repouse m konsa cheri? Poukisa m repouse w? Lòt fanm ou an, lòt fanm ou an genyen an. Ki lòt fanm m genyen sa cheri? E sa k fè m pa janm wè w la, ou plen lòt fanm. Ou pa konnen sèl ou m genyen? Talè m sot ap rele w la, kiyès te pran apèl la? Telefòn mwen an dichaj, li dichaj wi. Li dichaj epi tou lòt fanm te pran l. Bon men telefòn. Ou poko konn sa w ap di. Kòm e ou k te pale a demwazèl la, di l kisa demwazèl la te di. Kisa l te di? Li di m kounya l pa transfere m nan mesajri vokal. Oh! Men kaka.